Gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël Jean Enel. Jodi a se jou pou sante w an premye. Sa se nimewo 3. Nou genyen jodi a tit nou pral trete, nan ki aliman mwen ka jwenn idrat de kabòn yo. Pa bliye ou dwe manje 50, 60 pouchan chak jou idrat de kabòn, manje ki gen idrat de kabòn. Pa konsekan nou kòmanse avèk fwi, tout fwi yo nèt, E lè m di fwi yo, tout fwi yo, tout bagay ki dous, tankou sik ki moun itilize a tou, li gen idrat de kabòn. Men nou gen pou n vin pale sou sik la. Tout fwi ki sèch yo, kit fwi a sèch, kit fwi a li vèt, li genyen idrat de kabòn. Men yo rele idrat de kabòn senp pou fwi yo. Tout lòt sa nou pral di yo se idrat de kabòn konplèks yo ye. Men, tout fèy vèt yo ou wè ou konn abitye manje yo, yo vann nan mache oubyen yo pa vann nan mache ou konn jwenn ki ka ou ka manje l, tout fèy vèt yo nèt yo genyen idrat de kabòn. An nou di an rezime, tout legim yo, tout fèy vèt yo, yo genyen idrat de kabòn. Tout sa w konn itilize, kit se chalòt, tout lòt bagay ou konn itilize yo mete nan legim, yo genyen idrat de kabòn. E mwen menm m pa t renmen berejèn. Men lè m vin konnen poukisa berejèn bon, m oblije manje berejèn. Sa vle di, pa bliye, gen moun ki konn manje vant li plen, men li mal manje. Ou gen dwa manje vant ou plen, ou mal manje. Konsa tou, ou gen dwa manje vant ou pa fin plen nèt, men ou byen manje. Sa k ka fè sa? Paske ou gen dwa gen konesans. Depi w gen konesans nan nitrisyon, w ap toujou konnen kisa w dwe manje, kisa w pa dwe manje, oubyen kisa w dwe manje an kantite, kisa w dwe manje an mwens kantite. An nou pran egzanp, n ap gade joumou la, joumou sa a e joumou pwodui a. Lè w ap kwit li, ou dwe fin retire sa k anndan l yo, ou lave l byen lave, kwit li avèk tout po a, pa retire po a. Aprè, si w vle retire po a, gen moun ki manje l konsa, mwen m konn manje l konsa, paske lè l fin kwit po a pa di ankò. E si w vle retire po a lè w fin kwit li, pa gen pwoblèm. Si w wè po a toujou ret di, retire l. Men lè w kwit li avè l, li toujou pi bon. Pa konsekan, mezanmi, 60 pousan idrat de kabòn sa ou dwe manje pa jou a, jodi a, m ap eseye touche tout sa ki gen idrat de kabòn yo. Fwi yo, pa bliye, se idrat de kabòn senp yo genyen. Men nou gen pou n retounen sou fwi yo, paske fwi yo, apa de kantite idrat de kabòn yo genyen an, men yo gen yon pakèt lòt bagay ankò. Se yon emisyon espesyal pou nou fè sou afè fwi a. Tankou viv yo, patat, e pòmdetè, yanm, e lam, tout viv nèt. Yo genyen idrat de kabòn tou. E tankou jan n ap gade patat sa avèk pòmdetè a, lè w wè patat a lam lan li konsa, lave l, ou ka retire ti pati ki nwa yo ladan l, epi w mete l bouyi. Mete l bouyi a tout po, aprè w a retire po a. Paske pòmdetè, lè w kwit li, ou pa wè lè l fin kwit, lè w ap retire po a, yon vye ti po fen li ye, men si w t ap kale l anvan, w ap wè l diferan. Se tout bagay sa yo ki gen idrat de kabòn, sa se joumou, joumou ki po ki pi fen an. Joumou ki po ki pi fen an, li gen mwens vitamin, oubyen mwens, bon, li gen mwens valè nan nitrisyon, paske li pa gen menm kantite bagay avèk joumou pwodui a. Nou gen pou nou vini avèk plizyè manje tou. An nou pran egzanp pwa yo. Sa se pwa, yon ti pwa wouj ki gen isi. Tout pwa yo nèt tou, yo genyen idrat de kabòn. Pwa li menm, pa bliye, nan yon semèn, fò ta fè efò pou manje pi piti 3 fwa pwa. Aprè lòt manje yo, pou ta manje pwa nenpòt 3 fwa nan jounen an. Si w ka, nan semèn nan. Si w ka manje plis, li pi bon. Sa se pistach ki kwit lan. Pistach griye, ou ka, li genyen idrat de kabòn tou. Konsa tou pistach, menm lè pistach la te vèt tou, manje li gen idrat de kabòn. Tout manje n ap di jodi a la ki gen idrat de kabòn yo, pa bliye se 60 pousan ladan yo dwe manje. M pa vle di e tout nèt ou dwe manje nan yon jou non, men kanmenm, si nan yon jounen w ap manje, w ap met men nan bouch ou 10 fwa, pandan 6 fwa se idrat, se manje ki gen idrat de kabòn yo, ou ta dwe mete nan bouch ou. Mayi sa, li gen idrat de kabòn tou, kit mayi a sèch, kit mayi a vèt, li gen idrat de kabòn. Men lè l vèt la, li gen dlo ladan l tou, li pi bon. Sa se kè mayi a. Tout bagay nèt yo fè avèk mayi, li genyen idrat de kabòn. M ap di sa tou, tout farin ki egziste nèt, e farin pou l pa ta rele, tout farin nèt ki egziste, li genyen idrat de kabòn, lè m di tout farin, farin manyòk, e farin lam, tout farin nèt, farin mayi, tout farin nèt ki egziste, li genyen idrat de kabòn. Nan lis sa yo n ap di jounen jodi a, nan yon jou fè efò pou w ta manje 60 pousan nan sa yo pou w ka rive nouri kò a byen. An nou ale la kounye a, nou genyen ble, nou genyen avwàn, tout sa yo, yo genyen idrat de kabòn. Mezanmi, si yon moun, jou jounen jodi a, ou poko abòne sou chanèl la, n ap mande w pou abòne pou w ka resevwa tout notifikasyon nou yo. Pwochen fwa, nou pral pale de makwonitriyan yo. Sa, pa bliye, idrat de kabòn, se yon makwonitriyan li ye. Men nou gen pou n pale sou lòt makwonitriyan yo ki se pwoteyin, ki se grès, ki grès ou ka manje, ki grès ou pa ka manje, epi ki nan kisa ou ka jwenn pwoteyin, epi ki pousantaj ou dwe manje nan chak bagay sa yo. Pou idrat de kabòn nan, nou konnen 50, 60 pousan. Men pou pwoteyin yo, epi pou grès lan, nou pral di ki kantite pousantaj ou dwe genyen. Konsa tou, nou ap bay kèk egzanp e nan pwochen kou a pou nou di tèl bagay, an nou ti pwa sa, pwa yo, pwa nwa avèk ti pwa sa, se pwa ki pi bon pou moun manje paske yo bokou plis e bon nan nitrisyon. Ebyen se konsa mezanmi, se te yon gran plezi pou m te ansanm avèk nou jodi a. N ap mande pou tout moun pataje videyo a, ede moun pou yo konnen pou yo konnen kòman yo dwe manje.